Pèp ayisyen, kòman nou ye? Ayisyen k ap viv isit, Ayisyen k ap viv nan dyaspora, m salye nou. M rele Patrice Salomon, m se jounalis. M ap travay pou Radyo Televizyon Karayib depi 5 lane. Rezon videyo sa a maten an, m te kapab reveye menm jan avèk tout lòt jou yo, jan m fè li. M al sèlman regle aktivite m, men m di tèt mwen, non, m pa ka fè sa. Pa respè pou fanmi m, pa respè pou zanmi m, pa respè pou tout moun anndan peyi a ki konnen m, ki apresye travay ke m ap fè, ki apresye m a distans, ki renmen m, k ap swiv mwen sou rezo sosyo yo patikilyèman. E pa responsabilite tou pou m pote yon ti klarifikasyon ki pa pral yon demanti fòmèl a vèsyon ke polisye a li menm li te eksplike de sa k te pase yo. Pèp ayisyen, m panse jodi a, mesaj pa m nan se yon mesaj o kalm e a la serenite. Sa k pase a depi 3 jou, li sisite yon pakèt kòmantè, li soulve yon pakèt reyaksyon, e se nòmal, paske nan yon sosyete, fòk yon bagay ki pase, fòk gen de moun ki opine sou li, fòk gen de moun ki di sa yo panse, e fòk gen de moun tou ki pote konpreyansyon pa yo pou eklere lòt moun. Li nòmal e m konprann sa. Mwen respekte sa. Sepandan, pèp ayisyen, m panse jodi a, nou pa ka rantre nan yon demach pou n ap kontinye drese nou youn kont lòt nan yon kontèks ki tèlman gentan difisil deja. Yon jounalis, yon polisye, se 2 moun, 2 sitwayen ayisyen k ap fè yon travay ki ekstrèmeman difisil nan yon peyi kote anyen pa fasil. Jodi a, li t ap twò fasil pou mwen pou m vini epi m bay vèsyon pa m de sa k pase a, epi m kite tout moun nan konfizyon. M panse ke non, se pa sa m vle. M vle jodi a tout polisye k ap gade videyo sa a, m vle wo eta majò lapolis la, m vle kòlèg mwen k ap travay avè m nan Radyo Televizyon Karayib, m vle konfrè ki nan metye a, konfrè jounalis mwen konnen ke sa k te pase ant mwen menm avèk polisye a, s on senp ensidan de parkou ke l ye. E ke pa gen okenn rezon pou ke li ta pran tout anplè sa a ke l pran an. Men etandone ke sa rive, kite m di nou. Mèkredi 6 me 2020 an, m t ap desann trankilman m pral travay, yon polisye an fonksyon, an inifòm, te kanpe machin mwen. E se te bagay ki te pi nòmal paske nan tout peyi, lapolis gen dwa pou l kanpe nenpòt ki machin, nenpòt ki veyikil. E kèlkeswa plak ke m ta gen nan machin mwen, yon polisye kanpe m, mwen se zanmi polisye, m renmen travay polisye ap fè. Donk pa gen okenn rezon pou m ta deside pa kanpe nan moman polisye a kanpe m. E nan yon tchèk woutin, polisye a ta pral rann li kont ke papye otorizasyon tent mwen pa sou lamen. E se alò ke l pral di m ke m fè yon kontravansyon e ke avèk tout kalm mwen, tout natirèl mwen, m rete chita nan machin nan ap tann kontravansyon an. Pou yon rezon ke m inyore, frè m sa a, polisye a, li te mete tan pou l te ekri fich kontravansyon an pou mwen. E mwen menm ki te gen pou m rive nan travay mwen rapidman, m te sèlman di l, eskize l menm, ke kòmandan, fò m ale, paske plizyè minit, prè de yon ventèn minit te pase, kote ke nou te nan yon ti echanj, m ap di, a kòmandan, frewo, m poko jwenn li, kite m al chèche l pou ou, epi m ap retounen pote l pou ou, ou ka kenbe pèmi an dan lentèval, yon bagay trè alamyab, paske natirèlman, m se yon moun ki renmen lapè, epi m se yon pèsonaj piblik, moun ap swiv mwen, m pa gen okenn rezon pou m ta rantre nan yon altèkasyon gratwit ki p ap mennen m ankenn kote avèk yon polisye. M renmen polisye, m respekte tout polisye. Frè m sa a sètènman ki pral gade videyo sa a, li pral konprann ke moun k ap pale avèk li la a nan videyo a e k ap pale a tout lòt polisye nan peyi a, kèlkeswa kote w afekte, kèlkeswa komisarya kote w ye a, si w konn rankontre Patrice Salomon nan lari, ou konn rankontre yon jèn gason, yon jèn pwofesyonèl ki se zanmi tout polisye, lè m nan lari, polisye, animatè a, kòman nou ye, n ap kenbe, se lanmen, se akolad ki bay dèfwa, desann machin mwen bay polisye ke m konnen ki zanmi m, paske m gen anpil zanmi nan lapolis la, akolad. Malerezman, sa k pase a, an nou lage l sou do yon enpasyans bò kote m ki pa t kapab rete tann kontravansyon m ke mwen te merite, aparaman, piske efektivman papye otorizasyon tent lan pa t nan machin nan, menm si m genyen l. E enkonpreyansyon petèt de atitid ale a. ke polisye sa, frè polisye sa te genyen lè l deside, 30 minit pli ta, pibliye yon foto lisans mwen avèk yon mesaj vokal, avèk yon ti tèks tou ki te akonpanye l e foto kontravansyon an pou l di ke sitwayen sa, jounalis Karayib sa, li ba l yon kontravansyon ke l pa pran. M panse ke nou pa pral atade nou sou sa paske l pase deja e pou mwen menm, trè onètman, pèp ayisyen, se yon detay ke l ye. M panse ke jodi a nou genyen de bagay ki pi enpòtan pou nou konsantre n sou yo. M panse nou gen yon peyi pou nou refè, pou nou repanse totalman. M panse nou, mesaj pa m nan se plis yon mesaj o kalm e a la serenite. Paske nou gen kowonaviris, nou gen pwoblèm ekonomik, nou gen pwoblèm sosyal, nou gen ensekirite k ap fè raj nan peyi. M panse ke nou pa kapab kontinye ap alimante de kerèl initil ki p ap mennen pèsonn ankenn kote ant de sektè ki vital anndan peyi a. M ap pale de lapolis ak laprès. Jodi a m vle tout pèp ayisyen an konnen klè, pa gen anyen ant lapolis e laprès. Pa gen anyen kont ant polisye e jounalis. Polisye bezwen jounalis, jounalis bezwen lapolis. Radyo Televizyon Karayib ke m ap travay pou li depi 5 lane a, li pa menm yon espas de medya pou jounalis, s on abri, s on repè pou tout polisye. Kèlkeswa polisye ki gen yon revandikasyon ke l ta renmen fè pase, se nan Karayib anpil fwa yo vini, menm jan y ale nan anpil lòt medya. Men Karayib toujou prè pou l resevwa tout nos émissions, yo toujou disponib, antèn nou yo toujou ouvri, mikwo nou ouvri pou jounalis, pou polisye vin pale, vin eksplike kèlkeswa sa yo ta genyen kòm revandikasyon ke yo ta renmen pase. Se dwa yo tou. Kite m di nou ke sa deranje m anpil. Li fè m mal, li deranje m paske m twò renmen polisye, m twò renmen moun, m twò konprann moun pou ke m ta awoje m le dwa de menase yon polisye avèk pawòl mwen. Ou menm pale de pral chèche baz mwen. M se yon jounalis, yon polisye gen dwa kanpe m kèlkeswa kote a. E si l merite ke m fè yon kontravansyon, li gen dwa pou l ban m kontravansyon an. M pa sou tèt lalwa. M p ap janm sou tèt lalwa. Pèsonn jounalis p ap janm sou tèt lalwa. M vle l klè pou tout polisye. Jodi a anpil pawòl pale, anpil kòmantè fèt, men m konprann sa. Jodi a, mwen lanse yon mesaj o kalm e a la serenite pou m di nou ke m pa gen anyen avèk polisye sa a. E m p ap janm gen anyen avèk okenn polisye. Jodi a m vle nou konnen ke moman an rive pou n sispann fè it nan movè sans lan. M panse se yon move it n ap fè la a. Li pa posib pou ke jodi a pou anndan sosyete sa a ke nou kontinye ap alimante, ke nou kontinye ap fè ap fè la une nan move sans yo. Se premyè fwa m nan sitiyasyon ke m ap fè yon videyo k ap pase, ki pral pase sou rezo sosyo, kote ke m ap eksplike, paske m toujou eseye le plis ke posib yon konpòteman ki pou fè ke moun sa a ke m ap konstwi a, Patrice Salomon sa a ke m ap, m p ap vann sosyete a, men ke mwen ye an reyalite. Yon moun ki respekte moun, yon moun ki konprann moun, yon moun ki la pou moun, yon moun ki vle ede moun, yon moun k ap kontribye modèsteman nan Ayiti sa a ke nou tout reve genyen an. Ann mete tout kerèl nou yo de kote. Ann antere, ann antere tout ach de gè, tout, ann antere yo, pèp ayisyen. Lapolis, ki se bra lajistis nan peyi a, se yon mayon nan chèn nan. Menm jan laprès tou li menm se yon mayon nan chèn nan. Tout lòt sektè yo se de mayon anndan chèn nan. E kiyès ki chèn nan? Se Ayiti ki chèn nan. E nou tout nou se pou Ayiti. Nou tout se pitit Ayiti. E ke nou vle l, ke nou pa vle l, mwen menm Patrice Salomon, m kondane pou m kontinye rann peyi m sèvis atravè ògàn vwa de près jan m ap fè l nan Radyo Televizyon Karayib. Menm jan polisye a tou li menm, li te prete sèman, li gon devwa, li gon responsabilite pou l pwoteje, pou l sèvi. M ap enfòme, m ap divèti, m ap fòme, polisye a l ap pwoteje, l ap sèvi. Nou youn bezwen lòt. Lapolis, Patrice Salomon pa gen anyen avèk okenn polisye. Mwen renmen polisye. M renmen travay lapolis ap fè a. Okontrè, m ap envite menm ke yo kontinye, yo pran kouraj yo a de men, paske nan moman an yo bezwen kouraj. Yo bezwen serenite tou nan mitan yo. Yo bezwen inyon, yo bezwen inite nan mitan yo, paske yo se yon sèl fòs. E fòs sa pou kiyès li ye? Se pou peyi Dayiti li ye. L ap defann peyi Dayiti. Mwen renmen nou. Videyo sa, li pa t yon defans, li pa t yon tantativ de defans. Li te pito yon apèl o kalm, a la serenite, a linite, a linyon. Nou se yon sèl pèp. Nou pale menm lang. Nou gen yon sèl kilti k makònen nou youn ak lòt. E nou kondane pou n viv la a, sou ti bout tè sa a, youn ak lòt. Nou ka toujou pa dakò. Nou ka toujou pa antann nou sou yon bagay. Men sa pa ka fè de nou de enmi. Jodi a, polisye sa a, m deja pran tout dispozisyon bò kote pa m, mwen deja nan imè pou sa dayè. Nan semèn k ap vini an, m pral rankontre avèk polisye sa a. Mwen vle rankontre w frè m, ou menm k ap gade videyo sa a. Pou nou sere lamen, pou n bay yon akolad, pou n bwè yon byè ansanm, e poukwa pa, katriyèm edisyon Podyòm Kantye k pral fèt sou Radyo Televizyon Karayib ane sa a, ki pral sou tout rezo sosyo yo, m garanti nou, nou pral wè polisye sa a, ki te nan egzèsis fonksyon l, ki te nan ti echanj sa a avè m nan, nou pral wè l nan premyè liy piblik Podyòm Kantye katriyèm edisyon sou Televizyon Karayib. Mèsi anpil pèp ayisyen, m renmen nou. An nou mete yon tèm a sa a, ke wo eta majò lapolis la konprann ke Patrice Salomon pa t, pa e p ap janm menase djòb pyès polisye, paske polisye yo se pou nou y ap travay. M renmen yo, menm jan m si ke gen yon pakèt polisye k renmen m, e polisye sa a tou li menm, m konnen o fon de mwen menm lè l fin gade videyo sa a, li pral anvi rankontre avè m pou n bay yon akolad, pou n pran yon byè ansanm, pou n pran yon vè ji ansanm, pou n manje yon pwason ansanm, pou n manje yon mayi moulen ansanm. Mèsi anpil pèp ayisyen. M p ap di lòt bagay. M renmen nou. An nou kontinye pwone sa k bon, sa k pozitif, an n pwone linite, lapè, linyon. Nou bezwen sa nan peyi a. E patikilyèman nan moman kowonaviris sa a, m ap envite nou respekte tout jès ki pou anpeche n kontrakte l. Kowonaviris la, li la, li serye. Pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou, lave men nou, mete mask, pa pale twò pre moun, pa bay akolad. M renmen nou anpil. M se Patrice Salomon, jounalis Radyo Televizyon Karayib. Mèsi Ayiti. Mèsi pèp ayisyen.